Donk la m prale la mete dlo nan ti pye bwa sa yo. Epi m te wè yon astuce sou YouTube kote ke yo t ap netwaye, yon dam t ap netwaye plant li yo ansanm avèk byè. M pral eseye m wè si sa fonksyone. An atandan, m al mete dlo ladan li. E la mwen gen plant favori mwen an ki se yon monstera. Li pa gen anpil fèy ladan li. Franchman, wè li menm ap fè fèy. Fèy sa dènyèman li fè. Kounye a li ta fè yon lòt fèy ankò. Li waw, men li vrèman mye pa rapò ansanm avèk jan ke li te ye. Se yon bèl ti astuce. Si ke ou menm ou gen lòt astuce, ou ka toujou pataje ansanm avèk mwen. Donk, ou konnen m sot wouze li. M pral mete li de kote nan douch lan. Yon fason pou tout dlo a kapab degoute epi m ka mete li nan po l. E pou monstera a, m pa konn m ap fè sa pou li, paske monstera pa vrèman yon bèl ti bagay, men kanmenm m panse m ap netwaye l tou. Lakay ou bagay sa yo, oubyen ou gen yon ide de plant, franchman ban m yon ti konsèy paske mwen chèche konnen, m pa konn kòman pou m fè, paske plant sa toujou, m pa konn se malad li malad, sa l genyen, li toujou rete konsa. Lè m t achte li, li te gen kèk ti mak, men li pa t gen tout sa. But m pa konnen kisa ki pase li, li malgre sa li an sante, li parèt an sante, paske li pwodui lòt fèy, men li toujou gen tach sa yo, li toujou parèt kòmsi se yon bagay ki malad. Donk ou menm ki abitye avèk plant ou, si w genyen kèk konsèy, kèk ide, mwen disponib, ok, m ap pran. Byenvini nan yon nouvo vlog. M vini avèk yon nouvo fòma vlog pou nou. Mwen espere ke nou ap renmen li, ok. Jodi a li jedi 19 novanm e la li fè 1 è 31. Donk, maten an la, m leve, m leve vrèman bonè, m te gen pou m te fè spò, men o final ke m pa fè spò paske m t ap fè rechèch sou kèk lòt bagay ke mwen m ap regle. M pa gen chans pou mwen ki te kapab fè spò an, m kite spò a pou pita. Pa ke m pa gen chans, dizon ke m pa pran tan pou mwen fè spò an, ok, m kite l pou pita. E ke la, li fè 1 è konbyen, 1 è 31, jan ke m di nou an. E mwen leve, mwen te gentan prepare mwen, bagay sa yo, nou kapab wè. M pa fè anyen, m pa fè makeup, m jis fè sousi mwen, ok. Gen yon seri bab la, franchman, m pa konnen kòman m fè renmen gen bab konsa, m mèt retire yo, apre yon semèn yo tounen pi rèd, bon, pa enkyete nou, si nou wè mwen gen bab. E, yes, m pran nou la jodi an, kisa m gen pou m al fè pandan rès aprèmidi an la, maten an, m pa vrèman te gen anyen m t ap fè, e, donk m pa t pran nou maten an. Donk la, m pral soti, m prale, m pral soti deyò an, m pral gade toupre an la si m jwenn yon caja vecina, moun ki isi a konnen kisa l ye, pou m kapab depoze yon kòb. Apre sa, m panse ke m ka soti al fè tobogan ansanm avèk ti pitit mwen an, men m poko konnen si pou m pran permiso a si pou m pa pran permiso. Paske nan vil kote mwen ye an la, mwen genyen, mwen an karantèn. Ok, nou an kwarantena. Donk, pou soti, fòk ou pran permiso. E ke m deja pran yonn pandan, m te gentan pran yonn pandan semèn nan. M pa vle pran yon lòt paske ou ka pran, se sèlman 2 ou ka pran pa semèn. M pa vle pran yonn kounya paske mwen genyen, mwen previ pou m fè yon DIY, ok. Mwen gen pou m fè yon DIY, but fòk mwen desann nan sant la pou m al achte bagay, materyèl pou m kapab fè DIY lan. Men kwarantena ankò, tout magazen sanse fèmen. E ke bagay m ap bezwen pou m fè DIY lan, se nan chino yo pou mwen al chèche li. Paske m ap bezwen se ti pens, ti bagay sa yo ansanm avèk kòd, ti kòd an bwa, bagay sa yo ki fèt. On DIY, m panse ke m ap vin avèk DIY lan pou nou, n ap wè li. M espere l soti byen. E pi, donk m pa vle pran yon lòt permiso la kounya, e ke pou semèn nan si ke mwen menm m bezwen soti pou, kòm jodi a ki nan jedi, semèn nan sanse fini. Si ke mwen menm m bezwen soti pandan wikenn nan pou m pa kapab. Donk, m ap gade pou mwen, kòm ti pak kote m ta prale an pa twò lwen, li tou pre an la, m kwè m ap fè de 3, 4 minit konsa, epi li ye de lakay mwen, li tou pre an, donk, m panse ke m ka ale, epi m ka ale san ke m pa pran permiso. Donk, m ap gade pou mwen. Epi, kisa ke m t ap di nou ankò? Donk, m panse sa. Epi m ap di w konsa, ou menm ki poko pran manba pa w la, kisa w ap tann, ok? Pase sou men yon nòt pou manba pa w lan, ok? Pou manba pa w lan, ekri m, m panse ke lòt mwa, m ap fè nou konnen ke mwen gen kèk lòt bagay k ap vini, ok? Epi pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, ba videyo a yon like, pataje li ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon vwazen w pou chanèl la kapab grandi. Nou pa pataje videyo yo, epi kòmante. Ok? Di m kisa nou panse de nouvo fòma vlog sa. Ok, yeah. Kounye a la, avan menm mwen soti, mwen fè manje. M pral montre nou kisa ke mwen m ap fè. E m p ap filme tout manje ke m ap fè an pou nou. Men m ap ban nou yon ide de kisa m ap fè. Donk, li nan moman chalè, se vre isit, men nan vil kote mwen ye an la, tankou yè, yè li fè yon chalè ki vrèman pa posib, ok. Li fè yon chalè, franchman, toutouni m sanse te rete pandan tout jounen an. E maten la, nou leve tan tèlman gri, li fè frèt. Vil sa tèlman trèt, m ka di peyi isit se yon peyi ki vrèman trèt. Jodi a la, ou gen dwa wè l fè gwo, gwo chalè, epi aprè, li fè yon boum fredi nan dèyè w, ou pa ka konprann. Donk, yes, se jan ke m di nou an la, e se sa k fè jodi a la m ap fè yon lenteja, ok. Moun ki pa konnen kisa ki lenteja, se yon ti pwa. M kwè Ayiti, Gwo Mòn, yo rele li pwa pyant, yo rele li pwa pyant. Si moun ki, m panse kèk moun kapab konnen li tou, yo konn renmen fè li ansanm avèk ble. Moun ki te lekòl nan lekòl kote yo te konn bay manje. Ok, Ayiti, w ap konnen sa. Yo te konn mete li ansanm avèk ble. Yo bay nan kantin, nan manje lekòl. Bagay sa yo. Mwen mete kawòt, pòmdetè ladan li. Epi, m kapab manje, m panse n ap manje l avèk diri blan. Donk, se sa m ap fè la. Apre sa, jan ke m di nou an, m pral soti. Donk, m panse ke m ap pran nou talè pou m montre nou kisa ke m ap fè. Donk, si m pa pran nou talè, m ap pran nou demen. Si Dye vle, m ap vlog pou nou pandan rès wikenn nan. M panse m ka poste videyo sa dimanch. So, rete branche, guys. Epi pa bliye di m sa nou panse de fòma vlog lan, ok? Pou nou kapab fè plis konesans ansanm avèk mwen. Se pa sèlman resèt m anvi pote pou nou, m anvi pataje plis bagay ansanm avèk nou, men fòk nou abòne ansanm avèk chanèl la. Fè atansyon ansanm avèk sa nou wè nan ekran an la, eskize mwen ki t ap desine avèk dlo, donk pa fè atansyon ansanm avèk sa. So, m swete nou enjoy, pa bliye abòne, ok? Kite yon kòmantè pou mwen, like, di m kisa ke nou panse. Ok, donk n ap wè talè. Jan ke m di nou an, la mwen ap fè Yon lentil, ha, ok. Mete li bouyi. Mete l bouyi avèk yon grenn lay, ansanm avèk kawòt, pòmdetè. Se pa yon, paske m pa pral blende li, se konsa ke n ap manje li ansanm avèk diri. Ou menm ki gen timoun, depi timoun nan depase 1 an, li kapab manje li tou, li p ap fè li anyen. Ok, ou pa menm bezwen blende li. Donk, m va ajoute yon ti dlo. Yes, guys. Donk la, m panse ke m pral soti, lè m tounen m ap fè manje, m ap fin fè manje a lè mwen tounen. Donk, m prale, paske pwa sa pa mal pou l kwit. Jan nou kapab wè l lan, li poko menm gen 5 minit menm. Se pa gran. Donk, m pral kite li la. Apre sa, m ap pral soti, jan ke m di nou an. Epi, paske li fè yon bon tan fre, li pa fè twò fredi nan kounye a la. Maten an te fè vrèman frèt, men kounye a li fè plizoumwen yon ti kal, li pa fè cho, men li yon ti jan plizoumwen. Donk, m pral soti avèk ti pitit mwen an, m pral pwofite al mennen li jwe. Apre sa, lè m tounen, n a fè manje. Manje sa la pou pita, paske nou pa ko ap manje kounye a. Ok! Ok! Donk, la, jan nou kapab wè a, m te di nou sa, m fè diri, epi pou m kapab manje ansanm avèk sa, franchman, li vrèman, vrèman gou. Coucou guys, m espere ke nou anfòm. And, yeah, m repran nou. Pa fè atansyon avèk eta ke m pran nou la, paske li vrèman bonè maten an. Maten an, mwen repran nou la. M leve, m pral fè yon ti spò. Apre sa, pou m kapab kòmanse jounen an, m pral prepare mwen. But m te vle pran nou la. M te ka fè ti pale ansanm avèk nou. Paske, sè dènye tan, m pa konnen si se ansanm avèk, an rezon de sa k ap pase nan moman an, nan mond lan la, ok, e ke mwen vrèman gen anksyete, kote ke mwen vrèman anksye sè dènye tan, e ke se vrèman orib. Mwen ap chèche, mwen fè ti rechèch, ap chèche kòman ke mwen vrèman kapab konbat ansanm avèk sa. E ke mwen genyen kèk youtubè, lòt nasyon m ap swiv, ki t ap pale de kòman yo menm yo ede, kòman yo fè pou yo kapab, lè yo gen, lè yo nan moman anksyete sa yo, ok, nan moman anksyete sa yo, kòman ke yo menm yo fonksyone. Moun ki pa konn, ki pa vrèman konn gen chans pou konnen kisa ki anksyete an vrèman, anksyete an, men kòman li ye, m pa konn si se konsa li pou tout moun, men se konsa ke mwen menm li fè. Pafwa ou vin, ou gen yon perèz, ok, li ban m yon perèz, epi sou kò li fè w kòmsi, nenpòt ti bagay ke ou genyen. Li kapab fè w santi w fatige, deprime, tou sa, epi fè w gen movèz imè, fè w vini kolerik detanzantan, epi tou li kapab fè w manke somèy, epi trè negatif, jan ke m ap di nou an, li fè m trè negatif. Donk se sa fè li enpòtan pou swiv moun k ap ba ou bon ond, ok, pou rale bagay pozitif sou ou e pran swen tèt ou osi. Menm si se tèt mwen k ap fè m mal, ki t ap panse anpil bagay negatif, ok, vin trè, trè, trè negatif, alòske mwen menm se yon moun ki te aji pozitif, ok. Donk se yon bagay ke m ap bat pou mwen si m kapab goumen ansanm avèk li, pou mwen si m kapab retire li nan mwen sè dènye tan. Paske se pa yon bagay ke mwen menm mwen abitye genyen. Yeah. Epi mwen ap bat pou mwen kapab amelyore sa. Mwen pa deside pou m ta wè medsen pou sa, malgre se t ap meyè chwa, ok, ou menm ki gen anksyete, ou santi ke ou pa byen nan tèt ou, nan mantal ou, li sipoze li yon opsyon ki vrèman bon pou ou menm pou ale wè doktè, ok, paske gen doktè ki la pou sa, pou kapab ede w, ok. Mwen menm, m pa twouve sa twò nesesè pou mwen, alòske se yon bon opsyon li ye, M pa di ke li pa bon, m pa di ke mwen menm m pa fè l. But nou menm nwa yo, nou pa twò renmen wè psi. Nou toujou panse ke wè yon psi se bagay kòmsi moun ki fou. Alòske depi ke ou pase yon move moman, ou pa santi w alèz, li enpòtan pou w wè yon moun ki gen konesans nan sa, pou li kapab ede w. Nan menm sitiyasyon ansanm avèk mwen, ok, mwen pataje li ansanm avèk ou, ou menm ou kapab gen yon ide de kèk ti egzèsis ke ou kapab fè. Epi mwen konseye w tou fè rechèch, ok, gade moun k ap pote nou, k ap pote yon bagay pozitif pou nou. Nou pa ka chita la nan gade yon videyo moun k ap fè prank sèlman, nan gade kòmsi menm si moun nan poste yon bèl videyo, nou pa gade li. E kan moun nan poste yon prank, se lè sa nou vide sou li. Donk, m konseye nou pa sèlman rete ap gade prank sou bagay yo, se sou rezo sosyo, chache ap fè zen, chache bagay kòmsi ki pa itil nou, ok, swiv moun k ap pote yon bagay pozitif ki ka chanje nan lavi w, ok. Jan ke m t ap di nou an, li vrèman enpòtan, ok, ou menm ki pa santi w byen nan lespri w, ou sipoze wè yon doktè, yon moun ki kapab ede w. Donk, m panse se ti sa m te vle pataje ansanm avèk nou. M pa anvi pataje sèlman manje, sèlman resèt ansanm avèk nou, fòk nou pataje lòt ti bagay ki fè pati nan lavi an, ok. E donk, yeah. Donk la, m pral fè yon ti spò, epi m pral kase kèk. Lè ke mwen ap fè spò lakay, mwen toujou chache yon workout full body sou YouTube pou mwen kapab fè li. Mwen toujou tcheke sou channel yon Chloé Team. Li se yon Amerikèn, m panse.